M twouve misye malonèt anpil, e towo yo bay pou Fritz Jean, e se sa k fè si yo atribye misye avèk gang, m pa gen anyen nan men m pou m di wi, men m p ap di non tou, pase misye malonèt anpil. Lè ou wè tweet sa, ou ta ka panse se tankou yon sitwayen tankou m, oubyen yon sitwayen tankou w ki fè tweet sa. Yon moun ki pa gen kenn rapò avèk Djemat Jean, sa k ap fèt, kòman w ye? E se kòmsi m ta ka di w se yon moun ki pa gen kenn rapò avèk gouvènans politik ki fè yon tweet konsa. Premye paragraf tweet la oubyen 2 premye oubyen 3 premye fraz yo, m dakò avè yo, se yon sitwayen k ap bay yon anons, men nan dènye a kote l di san kontinye ap koule, lavi a byen kontinye pèdi douvan yon gouvènman enkapab. Enben, misye pa t fè pati gouvènman sa a oubyen? Ede m konprann. Ede m konprann. Leonel, sa k ap fèt? Misye pa t nan gouvènman sa a oubyen se yon nèg e pase m si e sèten, don't get me wrong, pase m kwè misye te gon tan li menm li te nan tèt pouvwa, hein? M sipoze misye te gon nan tèt pouvwa. Alò sa fè m konprann nan ki nivo denkapab, nan ki nivo e nou gen de dirijan ki pa menm gen yon ti lèy nan tèt yo pou yo di a on tweet konsa m pa ta sipoze fè l rezon paske m son dirijan. Donk sa vle di si e òganizasyon m ladann nan oubyen si pouvwa sa m ladann nan pa ka fè sa, donk sa vle di mwen menm m fè pati de echèk gouvènman. Se kòmsi m ta ka di w misye, bon, anben, ban m ba misye benefik di dout, donk sa ta sanble misye pa nan gouvènman an vre. Tout lè n te konn ap wè misye ap pran de desizyon, ta sanble misye pa t nan gouvènman an vre. Paske se pa posib pou yon nèg ou nan gouvènman an, bon menm lè ou ta yon majistra nan gouvènman sa, ou pa ka fè yon deklarasyon konsa. Paske mwen menm antanke sitwayen m ap konstate, ou menm antanke dirijan ki pou ede rezoud pwoblèm nan, w ap konstate tou.